Mezanmi kòman nou ye? Jodi a m vle vin fon ti pale ansanm avèk Moïse Jean Charles e avèk tout moun k ap sipòte Moïse Jean Charles. E mwen menm m poko janm wè yon nèg odasye tankou Moïse Jean Charles. E m pral eksplike nou yon eksperyans ke m viv ansanm avèk Moïse Jean Charles. Pase, kisa m remake? M wè gon bann Ayisyen ki pran Moïse kòm se tankou m te ka di w, se sovè yo. Donk, moun sa yo, e toujou prè pou ap defann Moïse, yo panse Moïse Jean Charles se inik moun ki gen solisyon peyi Dayiti nan men yo. Ebyen m pral pale w kiyès ki Moïse Jean Charles la, m pral di w kisa, ki aksyon Moïse, kisa Moïse e itilize kòm zam pou l fè politik. Moïse son nèg ki fè politik avèk odas. Nou pa gen pwoblèm yon nèg ki ap fè politik ou ka toujou met may ou ok. Men Moïse m poko wè yon nèg ki rize tankou Moïse Jean Charles. Sa fò m ta mande sèpan li menm avèk Moïse kiyès ki pi rize. E an 2014 medam e mesye m ap eksplike nou kisa k te pase isit nan Brasilia. An 2014 nou gen yon asosyasyon ayisyen nan Brasilia. Donk kote alepòk mwen m te prezidan asosyasyon sa. Epi yon bo jou pandan m nan travay, m gen vis prezidan, nèg ki te vis prezidan asosyasyon an, li rele m nan telefòn, li di m, a, Kesson, e senatè Moïse Jean Charles isit wi, e èske w gen disponiblite pou nou ta rankontre ansanm avèk Moïse Jean Charles? M di bon, pa gen pwoblèm, nou son kominote, donk nou gon asosyasyon e k ap defann Ayisyen, se ta yon plezi pou nou. Epi menm kote a, m di misye, èske w konnen nan ki otèl misye desann? Li di m, li di m non, m pa konn nan ki otèl misye desann, men m pral envestige pou m konnen. Epi nou fè de twa kout apèl, epi nou lokalize nan ki otèl Moïse Jean Charles ye. Epi menm kote a, oke, nou lage nan otèl la, n ale nan otèl la, kote Moïse Jean Charles desann nan. Lè nou rive, yo di nou ke, a, senatè Moïse Jean Charles, li fenk ale, li gentan soti nan otèl la, paske li gen vòl a tèl lè, tèl lè, donk, li gentan ale. Sa vle di Moïse Jean Charles gentan ale. Men Moïse Jean Charles vini, Moïse Jean Charles pa fè 2 jou. Donk, se le menm jou ke l prale a, se menm jou sa nou konnen Moïse Jean Charles te la. Epi lè nou ale tcheke Moïse Jean Charles nan otèl la, pou n pale ake Moïse Jean Charles, paske nou te gen anpil revandikasyon, kòm on nèg ki se senatè repiblik, senatè de la repiblik, e nou menm nou Brezil, an 2014, kominote ayisyèn nan te gen anpil difikilte, swa pou te regle yon seri de dokiman, bagay. Epi nou te bezwen chita pale ansanm avèk Moïse. Moïse Jean Charles ale, donk Moïse Jean Charles pa rankontre pyès Ayisyen. E se rete nou rete 2 jou aprè, Moïse Jean Charles rive Ayiti, Moïse Jean Charles gen t ap bay konferans de près, di o, m sot rankontre avèk kominote ayisyèn nan nan Brasilia, donk nou pran revandikasyon kominote ayisyèn nan, mwen chita avèk etidyan ayisyen yo nan inivèsite UNIB. Epi m pral eksplike nou, pandan Moïse di chita avèk etidyan nan UNIB, an 2014, nan Brasilia te genyen nou 7 etidyan, nou 6, e pa nou 7 non, nou 6, 6 etidyan. Te gen 5 ki te nan UNIB kote l di l te rankontre yo, 5, epi te gen mwen menm ki te nan lòt inivèsite. Donk, te kapab gen lòt grenn Ayisyen ankò nan epòk la ki te nan inivèsite, men nou pa t konnen. Pou sa mwen menm m te konnen, se 7. Inivèsite UNIB, se pi gran inivèsite ki genyen nan Brasilia, se inivèsite leta. Donk, lè yon Ayisyen jwenn bous, li vin la, se ladan li vini. Sot Ayiti. Donk, 5 Ayisyen ki te nan UNIB a, mwen menm antanke ke etidyan e prezidan asosyasyon ayisyen, m te gen kontak tout. Epi, lè m fè kontak, lè m tande, m kòmanse rele kèk nan yo, m ap di, mesye, e pa m tande Moïse Jean Charles te chita avèk etidyan nan UNIB. Yo di m non, ak kiyès? Bon, sèlman nou 5 Ayisyen ki gen nan inivèsite a. Nou yonn menm pa t menm konnen si Moïse Jean Charles te isit. Donk Moïse Jean Charles gentan rive nan laprès ap di li sot chita avèk etidyan nan UNIB, li sot chita avèk kominote ayisyèn nan Brasilia. Depi lè a m di mesye, wè Moïse Jean Charles, misye son mantè ke l ye, e depi lè a m pa tolere Moïse Jean Charles. Se sa k fè mwen menm, pa rapò a eksperyans sa, se pa kounya, se pa kounya mwen m son nèg ki pa janm kwè nan Moïse Jean Charles kòm son nèg ki mantè, m te wè Moïse, m te pran Moïse kòm yon nèg ki te mantè. Men semèn sa, m vin dekouvri, se pa sèl mantè Moïse Jean Charles mantè, men son nèg ki, son manipilatè. Son nèg ki konn manipile moun. Nou wè sa k fèt Okap la. Sa k fèt Okap la. Se pa kesyon Moïse fè kou entèlijan, jan, o pou di konsa ke, pou di ke, a non, nèg yo t ap pyeje l. Pa gen moun ki t ap pyeje Moïse. Tou senpleman, Moïse son bouzen politik, donk l ap vann dèyè l avèk Ariel Henry, donk Ariel Henry bay lajan, donk li livre, li livre vil Okap. Donk avè yon bann ti grangou ki dèyè l, nan Nò, donk pou 500 goud, nèg yo vann konsyans yo. Men se pou kesyon moun ap chèche pyeje Moïse Jean Charles. M byen kontan m wè Morvan ki te konn ap pale byen de Moïse Jean Charles. M wè Morvan vin dekouvri Moïse Jean Charles son manipilatè. Son gangstè politik. Moïse Jean Charles ansanm avèk Izo pa gen pa gen diferans. Moïse Jean Charles ak nèg ki kraze kòb poto petro karibe yo pa gen diferans. Lè on nèg ou pa ou on pouvwa tranzisyon, ou gen konbyen minis, w ap pran kòb nan kès leta, sa se pa kòripsyon ke l ye? Donk si Ayiti, si te gen peyi k ap fèt vre, èske n pa ta panse, menm jan Mateli Sijèra pran kòd, men Moïse Jean Charles tou, se yon nèg k ap gaspiye lajan peyi a, k ap gaspiye lajan, k ap pyafe nan lajan peyi a, nan kès leta. Donk jodi a la, m wè gon bann ayisyen ki fin awoyo, k ap defann Moïse Jean Charles, tèt pa dwat tankou Bòs Ben, k ap defann Moïse Jean Charles, k ap di Moïse Jean Charles entèlijan. Ak kisa entèlijan? L entèlijan paske li jwenn yon peyi se moun sòt la ki ladann sèlman, donk l ap fè lajan sou moun sòt. Donk, si Moïse Jean Charles se te yon nèg ki te onèt, on malpwòpte tankou Ariel Henry, Moïse Jean Charles pa t ka, pa t ka, pa t, pa t kab sipòte l. Jovenel Moïse, ki se te yon nèg ki te eli pa le pèp, demokratikman, Moïse Jean Charles ba Jovenel bout teren, Martelly, Martelly pran bout teren nan man, nan man, nan man, nan man Moïse Jean Charles. Menm lè Martelly pa prezidan, Martelly pa ka rete Okap, pa ka fè menm, menm, menm yon jou Okap. Paske Moïse Jean Charles lanse koukouwouj dèyè nèg sa yo. Epi jodi a la, lajan fèmen bouch li. Poukisa m di l son bouzen politik? Se paske bouzen an li menm, li kouche ansanm avèk nèg sal, li kouche ak nèg pwòp, li kouche ak moun ki bay kòb. Dayè Moïse Jean Charles te toujou itilize manifestasyon kòm, kòm yon mwayen pou l fè kòb. Donk jodi a Ariel Henry bay plis kòb ke kòb li ta pral fè nan manifestasyon an. Donk li Li negosye ansanm avèk Ariel Henry. Se pa anyen ankò non. Kounye a yon moun ap vin pale, w ap pale de peyi. Ou ta vle pale de peyi, epi se de Moïse Jean Charles. Se Moïse Jean Charles ou ta di ki solisyon peyi. Enben, Ayiti fenk kare nan malpwòpte. Ayiti fenk kare nan pwoblèm. Si anpil Ayisyen panse ke Moïse Jean Charles kapab solisyon pou peyi Dayiti. Mwen menm nèg kap di konsa, wè mwen pi gwo pwoblèm m gen, pi gwo pwoblèm m gen nan jou sa yo, se pa avèk Moïse Jean Charles non. Se avèk malpwòpte kap sipòte l yo, se avè yo m gen pwoblèm. Pase m pa kwè yon nèg ki al lekòl, yon nèg ki serye, yon nèg ki onèt, te kapab sipòte sipòte yon charabya tankou Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles son enpostè, son bouzen politik. Pa gen anyen serye ke Moïse Jean Charles tap defann pou Ayiti. Lè w wè Moïse Jean Charles vwayaje al nan lòt peyi, di w lay rankontre sesi, rankontre sela, se pa sèl, se pa, se pa envitasyon Moïse Jean Charles resevwa non. Se nèg la achte biyè l, li vwayaje epi lè l rive l fè foto ak kenpòt ti blan li di w li t al rankontre ansanm avèk sesi ak sela wi. Donk m panse, li lè li tan pou je, je Ayisyen kapab ouvri pou wè ke bann enpostè sa yo, bann gangstè politik sa yo, Donk yo pa solisyon pou Ayiti e nan nouvèl Ayiti a plas yo pa la. Plas yo pa la. Gen twòp jèn ayisyen ki fòme deyò. Gen twòp ayisyen ki fòme, ki soufri. Pitit malere ki al lekòl, ki panse yon jou yo ka vin itil peyi yo, yo ka vin okipe yon pòs an Ayiti nan devlòpman peyi a. Epi pou se bann malpwòpte tankou Moïse Jean Charles, André Michel, Ariel Henry, epi se sa yo ki ap vin okipe yon peyi, okipe tout plas nan peyi, se yo k ap rache, se yo k ap koupe, se yo k ap deside pou nèg k ay lekòl, pou nèg ki soufri, pou rive yon bagay demen. Jodi a la, ou wè sa k fè m p ap di plis, m pa vle fè videyo a long. M gen tout sous Moïse Jean Charles Brezil. Lè w tande Moïse Jean Charles ap di w li gen gwo relasyon politik avèk gouvènman Brezil. Se pa gouvènman Brezil. Moïse Jean Charles gen lyen politik Moïse Jean Charles. Se yon òganizasyon k ap sipòte mouvman LGBT ki rele kout. Nèg sa yo se yon bann kòwonpi. Ok, se yon bann nèg k ap sipòte mouvman masisi, madivin. Ok, se nèg sa yo, se yo menm Moïse gen lyen ansanm avè yo. Moun sa yo gen relasyon ansanm avèk pati politik ki rele PT a. PT ki se pati politik Lula. Men se pa avèk Lula an pèsòn, se pa gouvènman, e pa pati, e pa PT Moïse gen lyen. Moïse gen lyen avèk kout. Si w vle konn kiyès ki kout la, m ka eksplike w kiyès ki kout, kisa k kout lan. Se kout, se li menm, Moïse Jean Charles, genyen lyen lè w wè li vin la, vin chita la, vin ranse, peye avyon vin Brezil, ou panse se yon bagay li vin regle. Non! Se mouvman moun sa yo, se menm stil, sosyalis, kominis, bagay. Epi n ap pale, nou wè Moïse Jean Charles janm pale de yon peyi serye? Nou wè Moïse Jean Charles janm pale ke l gen lyen avèk yon peyi, yon gran peyi? San se pa yon peyi ki anba sistèm sosyalis. Mezanmi, si n ap pale de moun, chwazi yon lòt moun pou nou pale. M panse, si nou gade, si nou ta fè yon analiz pou nou wè tout moun ki ka reprezante Ayiti, tout moun ki ka fè yon bagay pou Ayiti, Moïse Jean Charles, André Michel, Ariel Henry, plas moun sa yo pa la. Ok? Donk se mwen, Kesson m ap viv Brasilia, donk mwen menm m konnen. M konnen anpil de Moïse Jean Charles. Depi relasyon Moïse Jean Charles nan Brezil, m konnen lè l vin la e la Brasilia l vini. Vin ranse. Sou gouvènman Bolsonaro, Moïse Jean Charles pa fè yon vwayaj vin Brezil. Paske pa gen plas, pa t gen plas pou li. Pa gen plas pou li. Donk, li p ap ka pale de pèsòn moun. Nan gouvènman Bolsonaro k t ap sipòte l. Pase Bolsonaro pa t ap menm pèdi tan chita pale avè yon malpwòpte konsa. Yon charabya tankou Moïse Jean Charles pa ka reprezante Ayiti. Ok?